Kilè ti mawozo? M pa konprann kijan ti mawozo a. Sa w konnen m gen la menm? Ou pa konn kill moun? Kisa ki kill la? M pa konprann. Tiye moun. Tiye moun? M pa fè bagay sa yo. Men m gen yon patnè m anba la ki fè bagay sa yo fè e byen menm. Ok. Wi. Li ka jere. Wi. E sa w fè? W ap mennen m kote l? Enben, m ap mennen w kote, ann ale. Ok. Pral gen zen nan vil la. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Nou la, nou la. Wa chonje lòt jou m mennen moun ba w. Ou pa, m ap tann ou rele m, m pa tande w menm. Pral gen zen nan vil la. Ah, ok. Sa m sot fè dil la, m achte yon grenn bal pou m fin kill misye. Ok, men machandiz sa m mennen pou ou. W ap ban m 2 fwa lavalè. Ok. Yo! A gen la poze, fò pou n Poze. Ya. Yo, m gen dil pou ou la. Alèz wi. Sa w konnen men? On moun k ap ban m deran sou katye a konsa la men. Moun k ap ba w kill misye pou mwen. On moun k ap ba w deran sou katye a. Sou katye a w di. Katye a. Ki moun li ye la? Sa w konnen? Wa konn tande pale de espwa? Espwa? Espwa. Espwa. Kill misye pou mwen. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Kòman sa? Espwa w di wi. On bon pwoblèm li menm menm ou gentan ay. Espwa w di wi ti jèn. Wi se espwa. Men espwa. Men mwen. Espwa.